Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan ki lè w ap gade videyo sa. Nou vini jodi a pou vin pale w de feyton sa ke Kafe Kreyòl mete deyò. Kafe Kreyòl, Kafe Kreyòl TV ki mete deyò. Nou gen Malpougra, nou konnen avè tout lòt ekip yo k ap frape lan feyton sa. Mezanmi, feyton sa anonse anpil koulè sou premye epizòd la. Ou menm ki poko gade l, al gade l, li rele Lapalaw. Se konsa feyton sa rele. E konsa n ap di w mèsi ou menm ki gentan abòne, a ou menm k ap pataje, like, pa bliye pataje, kòmante, di w sa w panse pou nou ka avanse avèk travay la. Mezanmi, ann bay anpil detay. E jan n ap gade la, videyo sa, mezanmi, al gade feyton sa pou n konprann sa k ap fèt la. Lapalaw. Feyton sa anonse anpil koulè a tout fanatik Kafe Kreyòl TV yo. Nou vini la pou n fè yon ti pale de feyton sa. Kisa n panse? Avèk, nou konnen yo te gen yon feyton ki te rele Dil pou Dil pou Dil. Ebyen feyton sa ki rete dènye epizòd la k ap soti dimanch aprè midi. Sa vle di yo gentan anonse yon nouvo pwojè ki gen anpil koulè. M pa ka ri, m pa ka pale. Ann antre nan detay yo. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, mezanmi. E ann nou p ap pale twòp de pwojè a paske gen anpil bagay ki pral fèt paske se premye epizòd la sèlman. Nou vini pou n anonse w kijan feyton sa gentan bay yon bèl koulè, yon bèl imaj. M p ap ba w manti, depi w ale w p ap pa renmen. Al gade l, epi pa bliye ban nou grenn abòne a, pataje pou plis moun. Pa bliye n ap toujou pote chak epizòd ki soti pou ou, kisa nou panse. So nou p ap fè twòp kòmantè jodi a, paske epizòd la fèk kòmanse. Mèsi a tout moun ki te la avèk nou. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo, pou yon lòt ankò, paske nou menm nou pale sou tout bagay k ap fè aktyalite sou atis nou yo. Kèlkeswa feyton, kèlkeswa chantè, sa l te ye a, depi se atis, depi nouvèl la tonbe, n ap lage l. Sèl sa, nou pa fè tripotay, nou pa nan bouyi zen, e sa k fè nou menm, nou pa pale de zen. Tchaw tchaw tout fanatik mwen yo. Pa bliye moun ki te avè w la la se Félix. Ka rele m si w bliye non m, rele m Sayich. Se konsa l ye. Ayy!